gade mwen e dife plo! Epi dife grennen! E malgre m santi lestomak m cho, m di batay li ye, e m pa pèse. Vandredi ki se 19 novanm 2021, kote m te rann mwen nan Unibank Ayewopò ki anfas Mozaik Gaider a sou zòn Varreux. Se tonton nou ki te voye yon 600 dola byen lontan pou n t al pran pou fanmi an, men n pa t ka al pran l. Epi m te deside vandredi a pou m t al pran l. Lè m rive, m antre, m fin fè tranzaksyon an. Te gen 2000 dola sou kanè a pou m te transfere bay yon moun. M tou fè retrè a epi m tou fè transfè a tou. Epi lè m fin fè sa, m sòti avèk 600 dola. Bò dizè, m pran machin e m desann sou zòn Jeral pou m al lakay mwen. Lè m pran machin e sou zòn Jeral, alò, pou m idantifye nou, men kanè Unibank lan. Men ni. Oke. Mayo sa a, se li ki te sou mwen, mayo jòn sa a, si n wè n kenbe l nan men l. Se avè l m t ap mouri an, men ni. Mayo jòn sa a. Si vòlè a, si bandi a sonje, l ap sonje mayo jòn sa a ki te sou mwen. E lè m fin pase ti pòs Kafou Èpòt, m fin kite ti pòs la, m rive anfas e plas Hugo Chavez la, zòn Mayi Gate. Mwen wè machin nan, kamyonèt la kanpe. Epi pou mwen menm, m panse se yon moun k ap monte oubyen moun k ap desann. Men Leseyè fè n gras, daprè fòmasyon papa nou ban nou, lè n nan lari nou menm nou pa tchat nan telefòn. Lè n nan lari nou menm, lè n nan lari nou menm nou pa tcheke fi. Nou pa ap gade jip fi. Lè n nan lari se sou batay nou ye. M gon kantik lan kè m m ap fredone, m ap balanse. Epi lè m gade, m wè yon swadizan vagabon ki kanpe dè machin nan ak zam ni lan men l, li pwente anndan machin nan. E kote m ap pale avè w la a, si l parèt devan m, m ap konn vizaj li. Li mete yon mayo gri, men gwosè lestoma li, l ap vin touye ti chen dè manman l lan. Ti chen l t ap bay manje depi lontan, l ap vin tiye l. Lè misye brake zam ni, misye di, lè tout moun nan machin nan tonbe tranble, misye di, pèsòn moun la pa gen pwoblèm nou mèt poze. Men moun m annafè avè l la. E l di, tande wi, tande wi, lè l di moun li annafè avè l la, m pa konnen. Misye di mayo jaune nan. Ou fenk sot pran 2600 dola nan Unibank. Pote l ban mwen. Ou wè sa, mesye Unibank yo, Sogebank yo, m ap vin pou nou wi. Bondye beni nou. Lè misye di m konsa, lè misye di m konsa, avè m ni annafè a, kretyen, m konnen ras papa m ye, m pa gen fanm moun nan men m, m pa dwe labank, m pa t al pran lajan m te dwe moun, m pa nan pa pran ponya. Lè misye di m li annafè avè m, gon bagay ki sot anndan m, m santi m dwòl. Kretyen, m santi m pa moun. M di misye, mwen? Misye di m wi. Way, m santi gon lyon ki travèse m, le lion de la tribu de Juda. Alelouya! M gintan manje lespri misye, m gintan wè m dechire l, m gintan wè m kraze l, m gintan wè l anba men m, m wè m dezame l. Li pa konn sa. Epi, m leve, lè misye konnen tèt mwen m ap pot ba li. Ay! E pozisyon m ap pran. Tout moun anndan kamyonèt la gentan vole atè. Yo kite sèl mwen anndan kamyonèt la. E mwen m jwenn tèren anndan kamyonèt la. M balanse kò m. E sa k pi rèd la, misye egare l kite lestomak li ban mwen. Gade! M lanse misil mwen. E men sa, lè m te malad, papa, ou fè 10 deklarasyon sou tèt mwen. M ekri yo la, ou ka bliye, men m ekri tout deklarasyon yo. Nan youn nan deklarasyon yo, ou te di ou moute ponyèt mwen, ou moute bwa sa a. Depi dyab, depi Satan, depi monn envizib parèt devan m, m ap plat li. Aye mwen, ou konnen m se yon reskape lanfè m ye. E kòmandan m ki t al chache m. E Satan konn sa. M rale bra moute Letènèl la. M di desann! E misye fè m sa konsa. Se kage sou do, tounen l tounen li, piiw! Nan lestoma m. E lè m gade m wè e dife plo! Epi dife grennen. E malgre m santi lestoma m cho, m di batay li ye. E m pa pèse. E m anndan kamyonèt la, m anndan kamyonèt la toujou, m relanse misye yon misil, pow! Misye fè 3 pa dèyè pou l al tonbe. Misye fè yon bal anlè, pow! E l fè yon lòt bal sou mwen, piiw! Epi pousyè dife, li pa antre. Li di misye wè, misye wè tout bon vre, batay sa twòp pou li, distans misye fè 3 pa dèyè, m lanse yon lòt, piiw! Epi m vole kamyonèt la, m desann atè. Lè misye wè m desann atè, misye vire dèyè kamyonèt la. Epi desann vire dèyè misye, misye fè yon bal atè, misye di lòt vòlè ki te devan an sou moto a, ki te fri chofè a devan an. Li di misye lache pye w! E misye lache pye l. E lè m vire, lè m vire pou m pran misye, m wè yo gentan ale. E kretyen, m fè 20 minit. E kote m ap pale la, tout popilasyon, e pi fò popilasyon Mayi gate ap viv bagay la, y ap balanse men anlè, y ap di viv la puissance de Dieu ki vin delivre pitit li. E Bondye beni w wi. E kretyen, m ap di w yon bagay. Lè papa konn di li pa li pa santi l atè a, m resi wè m pa atè vre. M fè 30 minit, prèske 20 minit, m ap chache misye. M ap moute, m ap desann bò lari a. Alelouya! Alelouya! M santi m ta pran misye. Papa, e ou k t ap vin retire misye anba m. M pa t ap rele lapolis non, ou m t ap rele. M t ap dezabiye l, m t ap fè l manje fatra, m t ap fè l fwote bouch li nan labou pou l respekte la puissance de l'évangile. E lè fini, gon mesye ki te nan machin nan. Papa si w pèmèt m bay telefòn mwen pou misye rele m, pase pi gwo erè m fè, kòm anlè m te ye, li twouble. Mesye a di m, kèt, ou pa yon moun. Misye vin sou mwen, misye di epa w pa mouri. Misye met ajenou. Epa w pa mouri, gade. Li di woy li pa pran nan bal. Li di men kat mwen, m se yon ajan de sekirite, m konn sa k rele pwojesil byen. M di misye tire w nan kè. Woy! Misye rale men l, misye di bon m se temwen w. Lè m vire pou m ale, misye di l pap kite m ale, l ap mache dèyè m. Misye twouble, li etone, li pa konn wè bagay konsa. Kòman w fè vivan? Kòman w fè vivan? M di misye konsa, m abiye avèk yon pèsonaj ki rele Jezi de Nazarèt. E m gen kòmandan ki antrene m kòm pastè Amel, men kat mwen. Li antrene m pa pè bandi, pa pè mechan, pa pè malfèktè, pa pè pye atè, pa pè wongatè. Anba pye nou yo ye. Epi lè misye mache dèyè m, li di m ann al nan ti pòs polis la non. M di m pa bezwen lapolis. Si m t ap mouri, m t ap gentan mouri. Lè m prale nan ti pòs polis la, e lè sa yo, polisye yo menm y ap abrite pou yo tande ki sa k genyen. 4 bal gentan fèt lè sa a, m t ap gentan mouri. Bon, kòm nou respekte lasosyalizasyon, m antre nan ti pòs polis la, yo poze m kesyon, yo pran kat mwen, yo fè foto kat mwen, m di m mache legliz pastè Amel Lafleur, e misye di m, mezanmi, lapolis ban m pale. Sa a pa yon moun. M pa konn sa l ye. Men misye pa moun. Li di polisye yo, yo fè 2 pwojektil nan kè misye. Misye lonje men li an, m wè dife. Misye lonje men li an, lòt bal la fè dife. Se pou dife. Dife desann lè m ap priye.